Bonjou, bonswa, bonjou, bonswa, Guyana. Kòman nou ye, tout moun ki Guyana yo la? So, Guyane Anglaise, British Guyana. So, se Ruth. So, Ozanti nou menm, nou toujou montre w kòman bagay yo ye Ozanti, nou toujou ap ba w feedback yo. Toujou ap fè w wè kòman bagay yo ye, kisa ki bon, kisa ki pa bon Ozanti. Nou menm nou toujou la pou nou fè w viv yo. So, se sèl chanèl Masanbi ou ka jwenn enfòmasyon sa yo gratis e yo disponib. Nou konn sòl yo nou menm. Nou konn sòl yo, nou mache sou sòl yo lè nou vle. E nou sou teritwa yo lè nou vle. Nou fè tout kote nan Karibeyèn nan. Nou se sèl jèn ki ka di w monchè, men kisa ki genyen. Bis sa ap antre, so l ap pake la pou l travèse lòt bò. Ou konprann? Pa ka. So, kòman nou ye? So, sa se yon ferry. Kòman nou ye? Kòman aktivite yo ye? Èske tout bagay nòmal? Kòman nou ye? So, pou sezon an la, se yon kesyon de nou pran plizyè souflèt. Paspò a pran plizyè souflèt. W ap gade Belize la ki ba nou yon souflèt la. Souflèt sa a Belize ba nou an, se pa yon souflèt ki fasil. Kore di Nò ba yon lòt souflèt ankò. So, bon, pou moun k ap mande pou Monsera yo, Monsera yo still la. Still grand vakans la se jiyè. Monsera grand vakans la se jiyè. So, se mete aranje nou, nou pral fè vakans. Nou ap gen biyè ale retou nan pòch nou. E konprann, n ap gen biyè ale retou nan pòch nou, nou p ap gen yon sèl biyè, yon sèl bò biyè p ap ka mennen w ale. Si w ap bezwen fè koneksyon yo, si w ap sot Ayiti oubyen w ap sot Repiblik Dominikèn, koneksyon yo, kòman pou fè koneksyon yo, koneksyon yo pa Senmaten pou fè yo. Otorizasyon travel la e 50 dola w ap peye l, byen rapid y ap ba ou li. So, pou Senmaten ou p ap bezwen viza tranzit pou fè eskal Senmaten. Pa bliye Senmaten gen 2 èpòt. Gen 2 èpòt Senmaten, pa bliye sa. Gen 2 èpòt entènasyonal. Gen yon èpòt sou bò fransè a, gen yon èpòt sou bò Dutch la. But se sou bò Dutch la, se la ke w ap jwenn, se la ke w ap kapab vini fè eskal san pwoblèm. Sa w ap bezwen, w ap just bezwen otorizasyon travel yo, otorizasyon travel la, epi baton. So, se konsa w ka fè eskal pa Senmaten. Moun ki t ap fè eskal, pou w ap fè, pou w bezwen fè eskal Antigua yo, Antigua and Barbuda, fòk ou gen viza tranzit. E Antigua and Barbuda, pou le moman la, l p ap bay Ayisyen viza tranzit menm, paske te gen 5 Ayisyen ki sove lan teritwa yo a pou jouskensi yo pa ka jwenn Ayisyen sa yo, y ap fè tchèk dayè yo la. Ayisyen yo kache kò yo tankou krab zonba anba. M pa konnen si yo pran bot yo te lage yo, m pa konnen. Paske yo te kontakte mwen, lè yo kontakte mwen, di yo bon, yo pa t vle ban m bagay yo klè, e mwen m te gentan konn bagay yo, m di nou bon mesye dam, m konn tout sa k rive, se kenbe yo kenbe nou. Viza nou pa bon, viza tranzit nou pa bon pou n al Monsera, but yo di nou pou nou ret tann pou nou dòmi nan èpòt la jodi a, demen si pou voye nou ale nan lòt avyon pou voye nou tounen Sendomeng, nou sove. Ajans la te fè nou sove, but nou sove. But, mwen menm m pa ka fè anyen pou nou nan ka sa, paske m se yon moun ki legal sou teritwa yo, mwen pa ka al mete tèt mwen nan yon bagay tèt chaje konsa. A, nou pa bezwen al fè pou pase pa lòt bò a, pou pase pa Antigua and Barbuda. Men moun Sent Kit, pou moman an la, Sent Kit, yon moun ba w garanti ranpli pou Sent Kit and Nevis. Se pa peye w ap peye, sèl otèl w ap peye. Ranpli pou Sent Kit and Nevis. Fè demand pou Sent Kit and Nevis nan moman an la. Nan moman an, fè demand pou Sent Kit and Nevis. Fè yon 2, 3, 4 jou rezèvasyon dotèl, fè demand pou Sent Kit and Nevis. Tradi pyès ou yo, fè demand pou Sent Kit and Nevis. Nan moman an la, jiyè, out, w ap gen chans pou fè vakans, paske se lye touris li ye, mezanmi. Ozanti se touris ki gade yo. Konprann? Sen Vensan e Grenadin tou. W ap peye viza a 80 dola sèlman. Pran chans nou. Fè demand yo. Fè demand yo, Sen Vensan e Grenadin, Sent Kit and Nevis, zòn sa yo la a, depi nou fè demand la la pou mwa anvan mwa jiyè a la, nou fè demand la pou nou al fè vakans a jiyè a la, mwen garanti nou, y ap reponn nou. Sent Lousi! Wi! Sent Lousi yo la, viza yo tonbe pop pop. Sent Lousi. Pou moman an la. Gen Sent Lousi, gen Sent Kit, gen Sen Vensan and Grenadin. So, fè demand yo la, mezanmi, fè demand yo. Ou menm k ap swiv chanèl la, fè demand yo, w ap jwenn chans ou pou patisipe, w ap jwenn, ou gen tout chans pou jwenn viza. Met pyès nou yo an anglè. Tradi pyès yo. Moun ki bezwen link Sent Lucia, m ap voye l ba li. Moun ki bezwen link Sen Vincent Grenadine nan, m ap voye l ba li. Moun ki bezwen Link pou Saint Kitts and Nevis la, m ap voye ba li. Enfòmasyon yo, mete yo an anglè, mete tout pyès yo an anglè, epi pran chans nou. Pran chans nou, sibvansyon se 80 dola li ye. Sa t gen ankò, sibvansyon ou ka peye l nan bank kote w ye Ayiti a. W al fè yon vireman. Ou bay nimewo kont bank imigrasyon sibvansyon an Ayiti, ou bay adrès li, ou bay non bank la, epi yo voye 80 dola ale pou ou. Epi pyès ou yo, lè w fin voye yo ale pa email, si w vle w voye yo ale pa DHL. Pran chans nou, pou 80 dola ou gen chans pou yo ba w yon viza 3 mwa, pran chans nou. Sen Vensan depi w rive Sen Vensan cheri, Sen Vensan, kòm m konnen gen bagay m pa ka ap mete kounye a paske gen anpil nèg k ap report paj mwen an k ap di se men sa n ap fè, men sa n ap fè. Men depi w Sen Vensan, ou konprann, ou ka rele m nan telefòn epi nou ka di w sa pou fè. Paske nou pa met bagay yo an òd ankò. E sa k fè nou mete, nou gen 2, chanèl la gen 2 opsyon ladan l kounye a. Gen yon opsyon private la. Opsyon private la se si w ale, ou nan membership la, ou peye pa mwa, ou peye YouTube pa mwa, sou kat ou. Epi lè sa a kounye a la, w ap kapab patisipe avè nou, gen videyo w ap tande enfòmasyon yo byen. A di konnen, gen anpil moun k ap report nou, lè yo report nou, yo di se trafik imen nou fè, nou bay enfòmasyon trafik imen. Ou wè jan raketè yo mechan? Raketè a report paj la, lè li report paj la, li di ke n ap fè, n ap moutre moun yo enfòmasyon pou fè trafik imen. E tandiske yo menm, tandiske yo menm se yo k ap fè trafik imen, pran voum kòb nan men moun, fè tout bagay, men dèske w ap bay moun nan enfòmasyon, raketè yo report paj la, fè ap di men tèl bagay nou ap fè. E e pa sa nou fè vre. Nou ba w esplikasyon, yon jèn kòm esplikasyon kòman ou ka retire kò w pou al chache lavi. Men, ou konnen gen anpil nan nèg sa yo, depi se pa pa yo ou pase pou al chache lavi a, e gen de lè ou konn ba yo 7000 dola ameriken an, tchap pa fèt. Konprann? Ou pèdi kòb sa a, oubyen ou rive nan wout yo fè w tounen, oubyen sesi. Epi gen anpil ladan yo tou, ki pa menm konn anndan avyon. Epi chak jou y ap pran kòb nan men moun pou yo voye moun ale. Mezanmi, jan w wè m di nou an, Sen Vensan an, li fasil nèt. Sen Vensan e Grenadin nan. N ap depoze kòb la 80 dola sou bank, si w nan gen bank Ayiti, Unibank, Sonjebank, kèlkeswa bank ou genyen an, yo ka fè veriman an pou ou, yo vire kòb. Kèlkeswa bank la, yo ka fè veriman an pou ou. Yo vire kòb la pou ou, sa di w ap fè yon peyiman lòt bò a. Pou Sen Vensan and Grenadin. Byen fasil. W al nan nenpòt bank yo, Unibank, Sonjebank. Y ap ou bay non bank la, ou bay adrès la, epi yo devoye 80 dola ale pou ou. Byen fasil. Sou non w. Epi kounye a la, ou menm ou voye pyès yo ale pa email, epi ou voye yo ale pa DHL. Byen, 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 byen rapid. Chans mwen, zanmi m. Pran chans pou Sen Vensan e Grenadin. Pran chans pou Sent Kitts and Nevis. Sent Kitts and Nevis, ou menm ou pa peye menm, se lè w rive nan èpòt la ou peye 100 dola. Yo mande w peye 100 dola. Ou ka fè se otèl la sèlman pou peye. Pran chans nou pou Sent Lucy. Pran chans nou. But chanèl sa se sèl chanèl k ap ban nou enfòmasyon. Depi w tonbe sou chanèl sa, se abòne, pataje, fè kòmantè, like. Si w pa renmen chanèl la, pa vin anba l. Pa like. Men si w renmen travay n ap fè a, ba nou like la epi kòmante.